Gad enteresan pou yon foto. Hi, hello guys, nou menm k ap gade nan maten, bonjou, e nou menm k ap gade nan aswè, bonswa. Jodi a m vini avèk yon lòt videyo pou nou. E anvan m kòmanse, m ap di nou tout ki sou chanèl lan lontan, mèsi, mèsi, mèsi pou sipò nou, m renmen nou. Agrandi chanèl lan avèk fanmi nou, zanmi nou, pataje, abòne, don't forget to like, ok? So, jodi a m vini avèk pantry tour lan pou montre nou kijan m aranje pantry an, paske m te deja fè yon videyo deja, m ap mete l anlè la pou nou. M te deja di nou konsa, m te deja montre nou kijan m te aranje shelf yo. Men jodi a, m ap vini avèk tour lan pou nou, jan m fè tout bagay anndan. Ann ale! Men pòt lan, m chanje pòt pantry an. Pòt pantry an te, jan nou te wè l nan lòt videyo an, li te sanble yon pòt ki te tankou yon kabinè, pa kabinè non, ke m te ka di sa, yon klozèt. Yon klozèt, m pa t renmen l. Men kounye a m mete pòt ki di pantry ladan l, depi yon moun vini lakay ou deja wè sa se pantry, sa se kote ou storage manje w yo. Ann ouvè pantry an, ann gade sa k anndan an. Ann antre, ok? Hey! Tada! Pòt lan, se yon, men pòt lan tankou montre nou, an vit, ou ka wè anndan, ou ka wè deyò. Limyè m mete anndan pantry an, se yon limyè tankou depi w fèmen l, li tou ouvè, li gen sensor ladan li. M pa konn kijan yo di sensor an kreyòl. Depi w fèmen l, ou pa gen kote pou w ouvè l, fèmen l anndan, li tou ouvè pou kont li. Ann antre nan pantry an pou nou wè tou la, ok? Vini. Anndan pantry an, premye sa nou wè sou men sa, se kote ke mwen mete yon board. Board sa e tankou tout sa ki nan pantry an. Si gen bagay ki manke, si gen bagay ki fini, mwen menm, Mishmana, tout moun ki nan kay la, nou jis ekri l, nou mete l la pou nou ka konnen lè nou pral achte kisa pou nou pote. Ok? Sa se yon tip pou nou, sa se yon konsèy pou nou. Epi nou ale bò sa, nou kòmanse bò la. Bò la, sa fè m vin la paske se la tout bagay dous ye, tout bagay sikre ye. Se la pou nou vini avan, ok? So, sa e la m kite sirèt nou yo, M&M's, tout bagay. Sa se tout bagay dous ke nou genyen, lollipop. Epi nan la li menm nan, se la m kite, kijan yo rele, pistach, nuts, rezen, kijan, e zanmann. E la m kite tout sa yo, yo menm nan section sa, cookies. Epi de sa ki anba la se Noah. Mesye Noah pran kay lan pou li nèt. Anba la se la l kite tout manje l yo, manje m kuit pou li yo, la l kite ti ji li yo, m fèk kòmanse ba l ji, m pa ba l bagay dous, epi tout bagay pou l bwè snack, li renmen goldfish. Epi la li menm se section mesye William, de section sa yo. La li kite tout vitamin li yo, epi la li kite tout snack li yo, se la l jwenn tout bagay pa l yo depi l antre nan pantry an, e la nou fè tout bagay. Epi dezyèm pati sa anba la se m kite kafe grann mwen, tout bagay sa pou grann mwen, m kite ji, m kite bagay pou l bwè pandan li la pou soutni l. Konnen, zo granmoun pa pran. Sa se yon kado m te genyen pa Faneliz. Faneliz, mèsi, m konnen w gade chanèl mwen an. Se yon air fryer m renmen anpil. Thank you, Faneliz. So, la m kite tout season mwen yo. Pa tout season mwen non, byen antandi. Sa mwen genyen pou m refill lòt po m yo. Season mwen m kite nan kizin nan, sa m kite yo kòm extra. Epi vitamin, m kite tout vitamin nou bwè yo. Noah, li rele Monkey, paske vitamin Noah, li pa manje, pa yon timoun ki manje, m oblije ba l vitamin pou l pran tout lòt manje l pa manje yo, ok? Epi la yo, la yo se bagay nou kite la. Nou wè tout, mwen, fò m pa bliye di nou, tout bagay mwen yo label, nou gen, nou ekri tout sa nou genyen yo. Jis lè moun vin nan pantry an pou pa plede chache chache ou wè kote tout afè w ye. Vegetable, tout bagay. Epi nou fè kèk ti dekorasyon, ou konnen fò n mete spice, fò n mete gou nan bagay la, nou oblije fè kèk ti dekorasyon pou n ka mete gou. Epi m gen ti diven avèk, sa li menm nan se yon bagay ayisyen, kijan yo rele? Wine? Wonm babankou. Wonm babankou. Manman m t ap pote pou mwen sot Maryland, li oblije vide l nan ti po sa, ti cute po, m mete la. Sa e bagay lè m ap fè steak pou mari m, m mete, paske li renmen steak li genyen an diven ladan li, ok? Epi season, m mete season mwen yo la, bagay pou salad, e anba la m mete kèk lòt bagay. Nou wè kijan sa fèt, li sa vrèman bon lè w ap chache bagay ou pa bezwen ap detaye, ou jis vire l epi l vin jwenn ou, ou pran sa w bezwen pran. Poutèt sa m renmen sa yo. A wè, anlè la se storage nou mete extra bagay nou genyen yo. La yo mete lèt, epi sou shelf sa li menm ke mwen mete bagay can mwen yo. e peti pwa, peti mayi, tomat, tout sa yo ke nou ka wè, tout sa nou menm nou ka bezwen pou yon kay. Bagay pou bwè yo, m kite yo la, e avèk anndan la. Se konsa m fè. Epi de sa yo la, m mete pen anba la, m mete bagay storage toujou. Epi la yo m kite carbs yo, tankou diri, ble, tout sa nou genyen yo. M gen plizyè kalite diri m kite, jòn, epi jasmine, epi fancy rice, konsa m rele l. Epi la yo m kite pasta yo, sik blan, epi tout sereyal, paske chak moun lakay mwen prèske manje yon sereyal ki diferan. M oblije kite yo la. Epi pa bliye, la yo se snack, tankou pafwa nan lajounen ou grangou, ou bezwen ti bagay pou pase nan bouch ou, ou pa bezwen gwo manje, ou oblije vin pran yon ti popcorn, snack. Epi sa yo li menm nan se te, paske pafwa ou pa anvi, ou anvi bon ti bagay cho. La li menm nan se seksyon mari m renmen anpil, paske se la tout sizonman l yo ye, se la lè l ap fè manje l, lè l ap fè taco rice, sa se taco, sa se pou l fè, kijan sa rele? Chipotle bay pike, bagay, tout sizonman li yo, se la l kite yo. Epi, anba la yo, nou kite extra bagay ke nou genyen, ke n achte twòp, nou an kite yo la, lè po nou yo fin vid, nou menm nou ka pran la pou nou ka ranplase po yo. E konsa nou fè pantry an. Alò, guys, pran tan nou pou nou gade pantry an, pou nou gade sa k ladan. E m pa vle mize avèk videyo, m pa vle kenbe nou twò long tou. Si nou renmen videyo a, fè kòmantè. Pa bliye, tankou m di nou, al gade lòt videyo anlè an pou nou wè kijan m te fè shelf yo, kijan mwen menm avèk Mishmana te djoro pou nou pentire. So, fè kòmantè, subscribe, pataje avèk zanmi nou, sipòte nou nan channel lan pou nou ka fonde yon fanmi. Ok? So, thank you for watching. Goodbye. I love you all.